prezante yon pwofesyonèl wi. Ka jan mesye frekan. Sa vle di m pa pwofesyonèl pou sa? Antouka bliye afè foto a tande mesye. Okontrè, m ap pi byen jere w cheri. Sa w gen la menm? Ou konn sa k pase Master Dji? Se fini antre nou. Bliye egzistans mwen. Fè lè w wè m nan lari fè kòmsi w pa konnen m. Epi m fini ansanm avè w. Ou pa gen anyen w pral di ankò. Talè ban m di w yon bagay. Mennaj ou pa bon moun tou non ou menm. Kòman l ye sa? Ban m di w yon bagay. Si yon bagay pase ant ou menm ansanm avè l, m pa wè nul dwa pou di Vanessa sa. Ou pa di m gon, ou pa di gon fanm foto ba ou? Kòman w fè konn sa? Oh! Se yon pawòl pale nan la repiblik wi frè m. Sa men Silvia pa manke pa soumoun mesi. Kòm. M pa konn sa w fè l, ou fè plan w pou Dayou kite m. Epi gon sèl bagay w ap fè, w ap pran plas li a. Sou fyèl mwen n ap pase la mesye. Sou fyèl ou n ap pase? Wè nèg ou m avè m, sèlman fò nou ba nou. Ou zanmi nou ye. Sa m ba nou, mesye poze mesye. Mesye la depi m se vre. Oh, kèt. Fanm wi menn. Fanm sa ba son bakchat m wi mesye, m anlè nèt wi. Kyèt mesye. Ou wè, ou pa remake depi dam nan fek pase la, je misye nan bouda fanm nan l ret anlè a mesye. Kò manzè fin ale menn, se m la menn. Genlè ti dam nan ap resi chanje lavi mesye. L ap kite radòt la pou l ap pale nan tèt moun nan. Okazyon an nò menn. Wè, se ou. Shit, fò m ta jwenn a manzè wi menn. Manzè twò anfòm menn. Oh! Non, manzè pa ka anfòm nan eta sa menn. Oh shit menn. Kòmsi, pou m gon fil ki mare nan tèt zòtèy mwen frè m. Pou l pase anba pantalon m, epi tou mare nan tèt bwa m. Tout kote m fè, pou l la. Epi tou, nou ka poze n nan staff la. Ou panse e mizik m ap fè, e vibe m ap vibe, epoutan, laponyèt m ap kraze. Jwè lè m ap frape pye m, ou panse on bagay, vibe m ap vibe. Paske depi lè dam nan pase a la, je nan bouda sèlman rete, pa vre? Wi, sa k gen, je M ap sonje yon lè w te di yon bagay. Depi pye w ap bat lè w chita nan baz, e laponyèt w ap kraze, pa vre? E sa l te di? Wi, e sa misye te di wi. Bon, sa vye misye gen lap balanse konsa menm. Wa di moun ki pran nan fomi menm. Ba nou se sa w te di a se sa vre bay. Kòman pou m ba nou wè a mesye? Non, wap bay wè a menm. Se ba nou manti wap bay. Wap bay wè. Wap bay wè. Nou pa nan trèt menm. Kòman m pral ba nou wè a? Nou pa nan trèt. Sa vle di gon bagay an kachèt ki nan pye w la. Sou fyèl ou nap pase? Wè nèg ou m avè m. Sèlman fò nou fò ba nou wè. Ou zanmi nou ye. Kòman m ba nou wè? Mesye poze mesye. Mesye la depi m se vre. Kòman m pral bay wè? Kòman m pral ba nou wè a mesye? Gad yon tenten. Gad sa k nan pye misye. Oh. Men fil la nan pye misye vre. Ah, li genlè bay verite a. Gad yon tenten mesye. Rale, rale. Yo lage m oh. Lage m. Kite ak nèg sa ap fè m la men. Oh, mesye lage m mesye. Oh. Men kaka. Oh, mesye pa fè sa ankò mesye. Oh. Hey, gad aksyon misye. Mesye, twòp respè. Ah, ou fè m wont wi men. Oh. Ah, monchè. Ah, chanje ou pap chanje. Non mesye. Oh. Twòp respè mesye. Non pa fè l ankò tande mesye. Pou nèg la ye talè men, pou nèg la pran san l, pou l fè yon bagay konsa men, wè. Aksyon sa e bagay tout moun t ap regle la. Pa fè teyat sa ankò mesye. Blag w ap fè men. Non mesye. Se twòp respè m ba nou, vo mye ke depi jodi a m pa ba nou l ankò. Ah, ou ka pa ba nou l? Bon, e la pou vini m wè. Mesye nou gentan grate san m la mwen menm. Fò jwenn yon lòt bouda ankò, fò tounen ankò. N ap kenbe w ankò. Laponyèt ap fini avè l. N ap kenbe l pi rèd. N ap kenbe l pi rèd. Ann ale frè. Sa k pase? M pa janm wè Rebecca. Ou konnen Sonly pa vle l sòti. Kòman Sonly pa vle l sòti a? Jan w tande a pitit. Sonly pa vle. Chak jou Rebecca ret anndan kay, m pa janm wè l nan baz. Non, li mèt di li prèske pa ekri nou ankò. Nonm sa tèlman jalou. M pa ka konprann li menm. Sa vle di, pa sòti Rebecca, sa k fè Rebecca pa twouve l? Konnen. Chaje. Jan m konn Rebecca, Rebecca gen dwa pa chwazi pa twonpe Sonly, men e pa sa l fè k ka fè l pa twonpe l. Pou jan m konn sista m nan. Sa vle di l ap fè konbyen tan anndan an la? Men m pa konnen, men misye pa ba l aksè a anyen ditou. Fò m pale sa nan baz. Chaje. Sa vle di Rebecca. Ki Rebecca mesye? Ki manyè ke Rebecca aksepte bagay sa? Li pa ka pa aksepte l non. Kòman li pa ka aksepte l? Sonly e mari l li ye. Nenpòt moun nan se mari l, li ka pale ansanm avè l. Menm lè l pale avè l. Bon nèg la e jalou l jalou. Sa vle di, jan Rebecca gen lespri li pa ta ka twonpe ti Sonly? E li k konnen. Mwen m pa wè poukisa l a mesye sa non. Bon, m pa fin di sa non, paske l renmen l. Men m pa wè l nòmal pou l ret anndan kay sèlman nèg la pa fè l sòti. Sèlman sa. Pitit, e konsa, wi. Kounye a, w al chache yon nèg tou pou fè w menm jan. Mwen menm pitit, Rebecca ta konnen m nan mennaj li pa t ap koupe tèt mwen. Sa vle di Rebecca pa vle w renmen? Non. Antouka, si l di w sa, li nan dlo kanmenm, dakò? Sa k pase ou vini tou move konsa atis la? M pa atis. Ou plis kon atis. M se senp figi. Paske konpòteman w, stil ou, depi w ap pase yon kote nenpòt moun ap panse se yon atis ou ye. Se pa pou sa m vin la. Bon. Èske w prè? Èske w dispoze kounye a pou fè foto a? Swiv mwen, e pou sa w rele m? Si m pa t dispoze pou m te fè yo, m pa kwè m t ap fè plis ke 30 minit kanpe la ap kraze telefòn ou. Bon, ou ka toujou te fache. Ou konprann? Paske m te kanpe m di w, a, lè w ap vini, men kijan, men kòman bagay yo ye. Sa pa vle di fòk m te fè w kou pou m te fè w foto pou ou. Ou pa t janm konsa. Donk la ban m di w bagay. Antanke pwofesyonèl, yon moun ka vin fè foto nenpòt jan ke l vle. Èske w wè ou te sipoze di m m p ap ka fè l toutouni san ke ou menm ou pa gen yon bagay k ap travèse w? Bon, m pa t vle di w sa. Men, an reyalite, nivo pwofesyonalism nan li pa rive jiske la. Sa vle di si gen 10 fi ki trè anfòm, ki vin fè foto nan estidyo la pandan yon jounen, w ap kraze tou le 10? M pa janm di sa. Ka pa m nan diferan. Men gon bagay ou bliye. Imajine yon bèl grenn fanm tankou w, byen anfòm, ou kanpe devan yon fotograf pou w fè yon foto, men nèg la gen sant. Mete w nan plas nèg sa pou w wè. Imajine w, ann di w ta renmen gwo bwa, epi w wè nèg la kanpe, yon bèl manch nèg la byen pandje. Sa vle di w pa t ap gen okenn tansyon. Si m pwofesyonèl, m pa panse sa non. Si m konn sa m ap fè a. Ah wi cheri, ou te ka anvi pran l, ou te ka anvi pran sa. Men se nan entansyon sa k fè m te di l, men se pa paske tout fanm ki vin fè foto nan estidyo a, fòk m kouche yo, kèl ide. Ou t ap tou wè l pa gen sans. Bon, brèf, m vle fè foto a paske m wè foto yo, yo vrèman de klas. Chak fwa m wè w fè foto pou moun, se toujou a felisite. Sa vle di m vle fè foto yo kanmenm. M ap fè 6 foto. W ap toujou fè yo toutouni an? Non, m p ap fè yo toutouni. 6 foto nòmal. Non, ou ka fè l kounye a, sa p ap nan lespri m non. Non. Ah, cheri, de wè m. M pa sou sa ankò. Men a kilòt, ou ka fè l? So, m pa fè l ankò. Se te jis yon foli, ok? Kounye a foli a pase. Ok. Ya, ou te di 6 pou 40 dola? Wi, 6 pou 40 dola. Enben, ok, ou pa di m a kilè m ka vini non, m konn adrès la deja. Nimewo m nan men w, cheri. Konsa w pa rele w. Pa pwoblèm non. M ale wi. Antouka, frape nou grenn pa grenn man. Ou pa zanmi m ankò avè m? Kote kote m pase m zanmi w lan? Bon, w ap pase sou mwen konsa w fè tankou yon moun ki pa konnen. Pa kòmanse griyen dan w ban mwen frè m. Sa k pase? Kòman? Mesye, Trip kokorat nou fè m lòt jou a mesye m pa renmen non. E kokorat sa menm sa pral di la li menm. Non m serye mesye. Valè sa w konnen w anraje menm. Non e pa anraje la menm m panse blag wap fè men wap mache yon kapòt nan grenn ou pran plezi fè makak. Ou wè la ou parèt raz èske m pat gentan di w sa ou te oblije pandan nèg a la ou te oblije fè m tout bagay sa yo pou nèg a. Oh nèg a pa nan baz sa l pa konn ba yo. Ah monchè antouka papa. M panse misye bagay fè. M pa ba w respè non frè m. Pa M pa ba w respè men. M pa renmen sa w fè a, l pa bon men. Misye pa ka pa konnen l baz. Li pa nan baz la menm. Nou mete m kouche mesye, n ap retire bagay nan pye m nan lari a mesye. Enben se pou sa n fèk kare fè l. Depi w fè l n ap fèk kare fè l wi baz. Antouka mesye, m pa fil sa w fè a non frè m. Baz, ou fache? Ou wè se pa t kò l monte, m t ap nan gwo bif avè w wi. Enben nou fèk kare n fason m ap toujou fè l. Antouka mwen e kako ap pale m pa p menm okipe w. M p ap okipe w. Avè m te jwenn atis w la wi. Li t ap mande paske m pa t janm wè w, nou mande l pou ou, li di nou son li pa vle w sòti, sa k pase? Li pa vle m sòti non. M rete nan kay, m jis m pa gen gran pwoblèm ke sa non. Sèlman sa pa vle sòti, sa vle di chak jou ou leve jis yon sèl kote. Wi. Ou santi w alèz? Enben ou konnen oblije sèlman avè nou m konn ye. Epi tou, n ap reyini kanmenm wi, ou konnen baz la pa ka kraze. Lòt semèn e fèt mwen. Sa w panse ke m te ka òganize nou? M panse ke yon bèl ti piknik t ap bon wi. Li pa move ide non. Konsa nou chak sa pou n amoun nou, paske si w pa, se pa piknik lan Son li p ap ka vini, li p ap kite w vini tou. Wi, wi, paske nou chak ap avèk moun nou, a mennaj nou. M panse se yon bèl inisiyasyon l t ap ye. An pasan papa, m gen yon nouvo bagay la wi frè. Pale la frè. Non, mwen m vin di w sa, ou konn sa k fè m vin di w sa? Paske mwen m konnen se ou menm k ap bay fanm manje lajan, M vin di w m gon nouvo pòz sou medam yo papa. Ki pòz se la frè? Ou tou pa gen pòz sou medam ou, a pa di w gen pòz. Bon, anben wi, e sa fè m pote l ba ou wi, m pa itilize l wi. Zanmi, gon pòz ki rele pilon. Kòman pilon an menm? Bagay move nèt. Bon, ban m eksplike w byen. Eksplike m pilon an frè. Èske ou wè pilon an konsa w ap pile? M pral ba w l nan mòd pa m nan, epitou m ap ba w l nan mòd pa fi a. Premyèman, pa fi a li menm, se ke w ap fè. M bezwen men lò ban m pa w la, ban m pa w la. Ok, ban m ba w pa m la. Si chak moun ap vin ak moun yo, fòk nou byen planifye sa wi. Wi, m t ap trè kontan wi, paske ou konnen depi ke gen pwogram, gen aktivite, n ap sòti kanmenm. N ap pale nan gwoup lan pou n ka byen òganize sa. Kòm piknik ou chwazi? Wi. Trè enteresan. Kounye a w al tou antre lakay ou? Wi, m ap antre, m p ap ret deyò non pitit. Pa gen pwoblèm. Mesye a pa vle m ret deyò. Pa m nan li menm, se ke mwen vle m ap kraze labwèt mwen menm, gon jan m poze m pou pilon pa m nan, ah, kòm pa gen mi devan m nan la. M pran yon mi konsa, se kòm se kouche m kouche m tou m ap frape konsa. Mwen menm pou fi a ta. Mwen menm pou fi an, se ou fè fi a pike tèt li atè, pike mouda l atè, epi tou menm ou moute, kòmsi ou moute sou yon bagay, epi tou ou menm w ap pile l. Men kòman w fè konn pòz fanm nan menm? Paske m konnen lapwèt ou bat li. Anben, e sa k fè m vin di sa. Wè moun ap fè l oubyen? Ti mesye ransè yo. Oh. Nou pa janm pa pale fè kaka. On mouda m ap gade depi misye tou ap esplike on pakèt bagay la. Nou pa janm pa sou blag mesye. Sa k regle menm. An ba nou menm mesye. A ba nou. Ou konnen nou toujou poze nan blag. A nou e blag nou toujou ap bay menm. W ap fè sa k bon depi Se menm nan e kòb m pral fè mesye. Kòman kòb w pral fè? Kòman kòb la? Ou jwenn yon travay? Kyès. Ak Sonly m ye mesye. Sonly k pral moutre m fè foto baz. Ki Sonly pral moutre m fè Oh Sonly ou konnen an menn. E kaka. Wè, wè la aktyèlman la, kamera m gentan sou dlo la baz. Ban m ranje Gevin pou mwen. Ki Sonly? Dayè ki Sonly w ap pale? Ah monchè pa fè sa monchè. Èske se Sonly Dope Snaker m konnen an oubyen yon lòt? Sa w rekonèt la, se li menm. Oh oh bon m di w e li menm menm. Kòm ou di misye gen kamera sou dlo, genlè kèk lajan l konnen ki gen ladan ki fè l sa. Mwen menm mwen e sou blag nou ye nou menm, nou plis ranse. Enben lajan mwen menm ou konprann. Antouka, anvan w ale frè m, sa w pral fè a l ap itil la. Ban m di w yon bagay, anvan w bay Sonly tout kòb ou pral ba li a, ban m yon ti bagay ladan l. Kòb? Pa fè sa monchè, Sonly menn. E pa kòb ou pral manje? Gade pou n wè. N ap tann Lòt semèn, mesye, m ap prepare pou m fè foto pou nou. Anben ok. Anben ok frè m. Fotograf. Ou wè misye fou? Sonly wi. Wap pale yon ti la pou anyen pandan map gade yon foto moun nan Dope Snaker wi. Kòm mwen misye yon tèt sòs li ye, pa gen anyen m pral di. Jan moun sa entèlijan. Ah wè frè, lòt jou tifi a vin fè foto pliske bay toutouni bay, misye tou di oh ou pa bezwen pe ou pa bezwen. Ah misye mele. Antouka frè. Misye genlè gen kèk sè tou sou nap file tou. Ah tout sa ka ladann tou. Sa ka ladann. Nap met yon nap met may sou sa. Nap met nap rive sou misye an djètlemen. Bonswa. Oh, Naïla sa yo? Depi kilè sa pat lakay mwen? Mwen se pa pou sa m vini la, mwen sot ap pran kèlke minit. Kisa m pral fè pou ou? Mwen si m pale ansanm avè w. Si ke w pa ka chita, mwen konn kote. Ou poko konn sa w di. Swiv mwen ti w ap fè m vini. Ede m, depoze mesye. Depoze mwen silvouplè. So, ok. Deja m ap di w eskize paske m vin la san ke m pa t mande w. Ah, Bondye fè w gentan konn sa k deranje m. Ok, men se pa pou sa m vin la. Pou sa w vin la menm? E daprè tout sa k te pase, m panse l t ap vrèman nesesè pou m jwenn ou pou pale ansanm avè w. Pou pale de kisa ansanm avè m? Kisa w pral di m? Sa w gen pou di m? M pa t pale ansanm avè w deja? Paske w sanwont ki fè w met pye w la.